fè la a? No, risk pou yo tou, paske pandan nou la, pa gen pwoblèm. Oh, sa vle di ou pa ka pran tout? Nou pa ka pran tout. Ou pa ka pran tout, ok. E nou pa gen mwayen pou nou te pran tout pou nou mete nan yon otèl. Ou wè sa m ap di w la? Ok, mesaj la, nan moman n ap pale a la, si gen moun nan anviwon, nan zòn vwazinant yo la, ki vle rann sèvis, vin pran moun sa yo, ou t ap, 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 ou t ap. Yeah, but men sa gen, fò sa ta fè vit, fò l ta vit. Paske la, l ap nan nwit. Yes, l ap nan nwit. E nou pa vle polis, depi yo rete la, ou konnen y ap tcheke yo, y ap di sa w fè la. Paske yo konnen yo mete yo nan yon shelter. Donk yo di yo, yo di fòk yo, se yon risk pou yo, se sa k fè m ret kanpe la toujou, paske m wè se yon risk pou yo. Ou kite yo la. M kite yo la. E se yon risk pou yo. Donk, sa n ap chache fè la, se gade kijan nou te ka fè, but nou pa gen enough mwayen pou nou te ka pran tout, mete enpe nan otèl, oubyen ale lage enpe nan airport, lage enpe nan bus, nou pa gen tout mwayen pou sa. Nou sèlman ka pran 11 moun nan van sa a, paske nou deja 4 deja, nou menm nou sot Dallas, nou deja 4 deja, 4, epi nou ka pran sèlman 11, but men, yo anpil la, aktyèlman la. Yo anpil. Donk, men m pa vle kite yo la. Ou pa vle kite yo la, e ou pa ka pran tout. M pa ka pran tout. Enben, mesaj la se moun ki vle rann sèvis menm jan avè w, rejwenn ou. Èske ou gen yon nimewo telefòn yo ka ba ou pou moun ki ta renmen kontakte w? Yeah, se 972 598 4569. 972 598 4569. Vwala, moun ki ta renmen antre an kontak avèk mesye a, pastè Delma. Pastè Delma, ki li menm soti de 6 è de la pou vin pote men fòt a Ayisyen yo la, men lè misye rive la, li depase pa lèzevenman, e li pa ka kite moun yo la, e li pa ka ale avèk enpe. E yo pa gen kote pou yo dòmi. E yo pa gen kote pou yo dòmi. E nou pa ka peye otèl pou tout, paske yo anpil. Vwala, mèsi pastè. Vwala, se konsa sitiyasyon an ye la. Moun yo kanpe la de manyè, m ka wè jan l ye la. E sitiyasyon an ti jan difisil, difisil, difisil pou Ayisyen yo la. Donk nou ap ba w yon vi de kijan sa ye. E, oh Bondye! Bagay la dwòl. Donk sa se nan do a, nou ka wè, m fè yon ti mache pou nou ka wè jan sitiyasyon an ye. M pral kanpe live sa, m ap mande ou menm ki ap gade l, pataje l. Nou wè jan moun yo chita sou chèz lòt bò a, nou wè yo. Nou wè moun yo. Yo epapiye enpe patou, yo pa vle kite moun filme yo, m konprann sa. E paske se pa nan diyite yo estasyone la. Moun ki ap gade live sa, pataje l pou plis moun ka gade l. Sitiyasyon an ye nan moman an, nan Del Rio, kote nou fèk rive, nou poko menm al nan otèl nou. E nou te debake vin gade kijan sa ye. Ou menm k ap gade live sa, pataje l pou plis moun ka wè l. N ap raple ke plis moun nou wè la se fanm ansent, timoun yo kite pase. E piske gouvènman an aparamman fè yon men leve, yo kite kèlke moun pase, la n ap pale sitou pou moun ansent. Donk obsèvasyon nou fè, nou wè se moun ansent, e gason nou wè yo tou se mari e kèk medam ki ansent. Donk se pa tout medam yo ki ka pale, donk nou ka wè medam yo dèyè a la, gen nan yo gen ki, nou ka wè vant yo, donk se sa, avèk moun ki gen timoun piti. Donk se reyalite a sa, nou pral fè yon ti. Nou pral fè yon ti kanpe, paske m pa vle telefòn mwen dichaj, m te prèske dichaj. Donk, n ap tounen aprè pou yon lòt pwen. Demen, nou pral sou bòdè a, n ap pral gade sa nou ka fè. 9000 moun ap gade, pataje, pataje, pataje. Nou te deside pran wout la pou n vin gade. Radyo Eklè a Pòtoprens, radyo TVA, chèn 30, nou ap pote konteni tou pou moun sa yo tou ki, pou medya sa yo tou. E Guy Wewe radyo a, radyo Azur nan West Palm Beach. Donk, nou la pou nou reprezante medya sa yo. Mèsi tout moun e ki te fè, ki la avè nou. M pa konn si m te ka jwenn Telfort pou m ta ka fè yon ti pale avèk li, men m pa wè li avan live la kanpe paske jan m di w la, bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil. Ou genlè ou fè yon kontak la, ou jwenn yon kontak? Kiyès ou rele la, ou jwenn yon zanmi? Ah, misye genlè jwenn yon moun la. Ou jwenn yon kontak, ou jwenn yon kontak? Non, sa di mwen menm ki m te deja te gen kontak mwen deja, ou konprann sa m di w la. Y ap vin chèche w? Non, finalman mwen menm biyè m deja ok pou m monte Orlando, ou konprann. Donk ou bezwen al nan èpòt la? Wè, finalman ke nou pral nan èpòt la. Bon, Ki èpòt ou prale la? Del Rio a oubyen San Antonio? Non, San Antonio. Ok. San Antonio a la depi konbyen tan? Bon, misye di nou apeprè 2, 2 zè edmi, 3 zè de tan. Ok, donk li pa ka fè 2 vwayaj, si l ap fè yon vwayaj, l ap fè yon sèl vwayaj. Men m panse ke pastè a te ka pran moun ki gen tikè, ki konfime, mennen yo ale èpòt, paske moun sa yo ta prale. M panse se sa pou l fè, paske tout moun p ap ka vwayaje, pa tout moun ki gen tikè. Yon sèl kou. Finalman, but li te eseye deja fin konbine avèk nou, yon pati moun, epi pandan ke nou pral, men gen moun la ki te gentan fè biyè ansanm avèk dam sa la, biyè bis, kounye a dam lan finalman di pa gen bis pou ale, fòk moun yo oblije ret tann demen maten, l ap voye yo al dòmi nan otèl. Ou konprann sa m di w la, men but lè pa egzanp ke l t ap vann biyè a, fòk li te deja di, donk li p ap posib pou yo rete dòmi la oubyen demen. Gon moun ki vann moun yo biyè, men moun yo pa gen, li pa ka bay moun yo otèl. Egzakteman. Se nan men l w achte biyè pa w la ou? Non, non. Se fanmi w k achte pou ou? Wi, e fanmi m. Ou menm sa madanm ou ak yon timoun. M wè w gon timoun la. Madanm ou ansent tou non? Gwo vant. Gwo vant plis yon timoun. Yeah. Èske daprè ou se paske madanm ou ansent ki fè yo kite w pase? Bon, m pa rete kwè sa. Sa k fè sa daprè ou? Bon. Chans? Petèt Bondye, ou konprann, paske but mwen, ou pa konprann sa m di w la, m pa ret kwè ke paske li a timoun, e dotan plis se ke nan e kote n te ye a se e pa sèl li menm ki te ki te an gwosès. Egzak. Gen. Men majorite fanm mwen wè la, mwen wè medam yo se medam ki ansent e timoun. Donk kèlke pa, èske pa gon, èske kèlke pa pa gon pwen komen la pou di se paske yo ansent? Paske m wè plizyè medam mwen la ki ansent. Bon, finalman, donk, m pa ret kwè ke se. Donk chans pa w. Bon, m panse sa, paske m gen moun m te antrave yo, m sòti avan yo. Yo tounen Ayiti? Gen moun ki Ayiti, men gen moun ki rete la aktyèlman. Ki pa ko sot deyò. Kòman vi a ye anba pon an? Bon, m kapab di se yon bagay ki ineksplikab. Pati sa trè enpòtan. Telefòn nan pral dichaj, ban m chanje batri pou m ka pran, pou m ka pran sa pou misye, paske sa trè enpòtan. Vi anba pon an, m bezwen pran l. Ekskize m fanatik, m ap kanpe, m p ap kanpe non, m ap just mete nan nan chaj paske m konnen l gen pou l dichaj kanmenm. Wè, lè w ap fè bagay yo fò w pridan. Ban m met chajè pito, piske m bezwen pale avè misye sou vi anba pon an. Vwala. Genlè misye prale? Oh! Ok. Bon, moun, misye genlè ale wi la. Bon, misye prale. Non, m pa ka abite Texas. Yes. Ou vle di yon bagay? Wi, bonswa madam, kòman w ye? Ok. Bonswa, nou se Haitian Bible Church, pou moun ki vle fè zèl pou nou kapab ede moun yo, swa pou jwenn otèl oubyen pou nou kapab lwe machin pou nou mennen yo San Antonio. Telefòn nan se 972 598 4569, 972 Ou nan bis la tou? 598 4318. Yes, I'm there. Ou nan bis la tou, ok. Yeah, mwen se madanm pastè Dave. Ok, ou se madanm, ok, madanm pastè, ok. Yeah. N ap tann ou, ou kapab ede paske moun yo nan men nou la, e nou pa deside pou nou deplase pou nou kite yo la, piske yo gentan la, pa gen tounen Ayiti pou yo, nou p ap kite yo. N ap tann ou, n ap tann èd ou, nenpòt sa w genyen, nenpòt kontribisyon bay, nenpòt kontribisyon bay, nou panse l ap ede. Bondye Gen moun ki beni w, di zèl, mèsi. Zèl sèlman? Wi, zèl sèlman nou kapab pran kounye a, nou gen anpil moun k ap rele. Wè. Yeah. 972 598 4569. 97. Bon, mwen menm m pa vle bay nimewo. Gen moun k ap di m bay nimewo zèl mwen, m pa t vin la pou sa. Sa m fè a, m fè l. E pa le moman. E si gon moun ap bay yon bagay, son moun konnen m l ap ban m yon bagay, l ap konn sa pou l fè. Men m pa pral bay nimewo zèl mwen la pou m, non. Voye ba pastè a de preferans. Mwen sa m fè a, m fè l, m vini, m vin la, m vin fè sa m ap fè a, m pa mande moun anyen, anyen. Ou vle di yon bagay zanmi m? Bon, misye bon, vwala. Telefòn ap fèmen wi la. Jan bagay la ye la, bagay la yon ti jan difisil wi. Vreman, sitiyasyon konplike e grav, grav. E youn nan enfòmasyon m sot aprann la menm k ap tiye m, se ke gen moun anba pon an ki pa gon peso pou manje menm. Ki pa gon peso pou manje. Sa vle di ke pou mwen, se la pou Ayisyen ye menm. Vin ede, vin bay yon kout men, vin gade sa n ka fè menm. Konprann? Se pa posib. Kòmsi tout bagay mizè sa yo pou nou menm. Non. Non, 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 non. Bon, man. Gade pil moun ansent sa yo la, brother. Non, men sa k pi di a, moun yo pa konn kote yo pral dòmi. Sa vle di, kote konsila ayisyen? Se sa m poze, Kote konsila? Alò, konsila, konsila, m pa konnen ki konsila ki pi pre la. Èske se Washington ki sèvi? M pa konnen. Non, bon, pi pre a se ta menm Florida, piske se Florida ki pi pre. Se ta Miami oubyen Fòk, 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 Men yo di w depi tout tan, ni lè yo antre nan prizon, ni lè yo soti nan prizon, yo pa janm wè ankenn otorite ayisyen. Sètadi efektivman pa gen moun ki kanpe pou yo. Ok, nan moman la, men sa prezans nou pote pou ou kòm enfòmasyon. Gen moun ki la a, ke yo kite pase, ki pa gen kote pou yo ale, ki pa gen manje. Se sa nou vin fè la a. Donk konsila ayisyen an, moun k ap tande, otorite ayisyèn yo ki reprezante leta Ozetazini, se wòl nou sa, e pou sa nou la. Fò nou vini ede moun sa yo. Nou ka di katastwòf natirèl an Ayiti nou pa pare, men omwen vin ede moun sa yo ki te pase a. Please. Please, please, kite moun sa yo, vin ede moun sa yo ki te pase. Gen moun ki bezwen ale lakay yo, yo pa ka ale. Gen moun ki bezwen, yo pa menm gen kòb pou yo manje. Gen fanm ansent ki bezwen asistans. Ou pa janm konnen. Mezanmi, fè mesaj la rive. Ekri sou, ekri sou paj Facebook nou. Ban m gade kote moun yo ye a. City of Del Rio, se la moun yo ye. Nan Del Rio. Fè l, di leta a vin ede gwoup ayisyen ke yo kite pase yo. Non, ben demen p ap gen lòt. P ap gen lòt demen. Donk fòk leta a vin resevwa moun sa yo la a. Se sa ki enpòtan nan moman n ap pale la a. Leta ayisyen vin resevwa moun sa yo la, ba yo mwayen pou yo rive kay fanmi yo. Yo pa la a, ba yo dènye ti bagay. Sa n pa t ka ba yo Ayiti a, ba yo l la a. Dènye bagay yo bezwen, yo bezwen mwayen pou yo rive kay fanmi yo. Donk gen moun yo kite pase, fanm ansent, avèk timoun ki pa gen kòb ankò, yo fè twòp tan nan wout, yo se depanse sèlman y ap depanse depi 2 mwa ou 3. Donk se sa moun sa yo bezwen nan moman n ap pale a la. Nou rive nan Del Rio jan n te vle vin gade ak 2 je nou pou n pote mesaj ale. Ou menm k ap gade videyo sa a, pataje l, pataje l. Nou nan Del Rio, nou ka wè jan bagay la ye. Anpil. Ayisyen gen leta? Ou genlè gon ou genlè vin fè ti pale avèk nou souple. Ou vle fè ti pale avèk nou? Non monchè, oh monchè, oh vini vini monchè souple. Bon si w vle m ka kite w pale san yo pa wè w. Donk misye la, sa son fristrasyon kanmenm. Exactement. Donk, non, men se vre. Bon si li anba pon li pa wè leta, yo pran l yo mete l nan prizon li pa wè leta, li soti nan prizon li pa wè leta, ebyen kisa w vle l fè? Ou vle l kwè nan. Mezanmi please pa mande m zèl mwen se pa le moman. Pa mande m zèl mwen se pa le moman. Pa mande m zèl mwen se pa le moman. M t ap vini m pa t di pèsòn m ap vini. Please m pa vle bagay la vire. Sa m vin fè a mwen vin fè l, pa mande m zèl mwen. Kèlkeswa moun ki vle ede, y ap konn kijan pou yo kontakte m. Menm si w t ap swiv piblisite, w ap jwenn mwen kanmenm. Si w te bezwen enfòmasyon, w ap jwenn mwen kanmenm. Pa mande m zèl mwen an piblik. Pa mande m zèl mwen an piblik. Yon moun ki vle kontakte m, kontakte m. W ap jwenn mwayen pou kontakte m. Li di pral kontakte 2 zanmi l pou l wè si l kapab jwenn, si l kapab jwenn, si l kapab voye 2 bòs vini pou nou, pou ta pran moun yo al San Antonio avè yo. Ok. Paske Ki kontak ki fèt la? Yon zanmi m rele ki gen tout moun la yo pral fè tikè m deja. Èske l ap pwoblèm pou m pran nan men moun yo? Kote w pral jwenn yo la kounya zanmi? Kote w pral jwenn yo la kounya? Y ap mennen tounen ankò Desire? Y ap mennen tounen la. Y ap mennen tounen ki bò? Ki kote w prale? Philadelphia m prale. Non, non, ou wè sa m ap di w la. Bon, men si w Donk sa w bezwen la nan moman la? Li te peye tikè deja. Kite pastè eksplike sa. Avè m, lè m rive Houston, pou m fè ti, fò m ta fè tikè pou m vin jwenn ou. E sa m te bezwen. Kounye a e paske di konsa m pa ka dòmi la, m oblije. Kote w pral dòmi? Kote w pral dòmi? Pastè eksplike sitiyasyon. Vwala, ou wè sa m ap di w la. Sa vle di, yo pran kòb nan men moun yo. Yo pran kòb nan men moun yo. Yo mete yo nan bòs pou yo ale. Donk, ni moun y ap voye ale jodi yo, ni moun yo mete pou demen maten yo, tout pral yon sèl kote. San Antonio, Houston, yo pral Ok, ban m evite yon lòt pwoblèm. Ban m evite yon lòt pwoblèm. Èske w vle fè yon ti pale? M pa vle vizaj mwen paske m trè koni nan zòn kote m Ok. soti a ou son nèg nèg radyo a lakay mwen konnen. Ban m eksplike, ban m eksplike yon bagay. Non, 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 men sa m ta renmen w di m. M ta renmen w di m ki Sa pou moun yo evite nan bay kòb la la? Paske fò moun yo konnen. Sa pou m te ka di nan evite, paske moun ki pran kòb la nan men nou la. Kiyès li? Yon Ayisyen? Yon... Bon, mwen menm m pa konn nasyonalite li, m pa konn si se yon Meksiken. Konbyen kòb li pran nan men w? Li pran 130 dola nan men m. 130 dola. Nan bis? Nan bis, m te ka Kot bis la? E pasaj avyon m te ka achte, e moun nan oblije cancel paske se te a 10 è m t ap vole, li oblije cancel pou 6 è aprè midi. Donk kilè l ba w randevou la? Bon, demen, e bèl di, se a 8 è. Donk sa vle di, men kounye a moun sa pa ka ba w kote pou dòmi. Non, pa gen kote. Eskize m, wi. Oh, you're online? Wi, still. I'm so sorry. Nou bezwen fè yon head count pou nou ka konnen. Nou gon bis k ap vin la pou nou ka konnen konbyen moun ki atè. Se vre, m gen kote, Ou ladan? Se sa fè m bezwen konnen pou m ka kontwole. Ou ladan? Ah, men Alder, n ap al kanpe live la. Bon, gen anpil moun k ap pwoteje tèt yo, men nou bezwen tou voye enfòmasyon bay moun k ap vini yo pou nou evite yo pa fè erè moun sa yo ap fè la. Donk, ou ka bay kòb pou bis la mennen w ale, panse ke si bis la ou pa gentan ale jou ou te sipoze ale a, ou p ap jwenn kote pou dòmi. Donk, panse a yon ti kòb tou nan zòn nan, oubyen yon zanmi pou rete nan zòn nan pou tann bis la demen. E jan m wè zòn nan ye la, se yon zòn, zòn nan trè konplike. Se yon ti zòn piti kote yo nou ye la. Donk sa vle di, e pa gen anpil kote pou dòmi. E m t ap pale avèk yon jounalis talè a la, li abite, sa 3 zèdtan wi de la, l al dòmi, li jwenn yon otèl pou l dòmi. Ok? Donk, nou. Ou se Brezil ou soti tou? Mwen nan lari la, genlè m nan lari. Vwala. Non men, se pa koupe live la, paske si nou vin la, nou pa fè. Men, e te pou eta, eta yo konnen l deja. Se pa, eta se chanje pou l chanje. Yo konnen l deja. Antouka, moun yo di m koupe live la. M ap koupe. Moun nan, dayè, wout la pa fasil. Wout la pa fasil. Moun ki vle kritike moun nan la. Ou konprann? Ou ka di moun nan. Men m pa bezwen enfòmasyon pou mwen, zanmi m. Non, m pa pou, m pa pou, e sou mwen li ye. M pa bezwen, sou mwen li ye. M de sou mwen li ye. Non, non, vire l, vire l. Ok. Vire l, ok. Ok. Non, men m pa fòse m met pi moun ban m imaj. M pa fòse. Ok. Ok. Eskize m. Li pa sou, li pa sou, e sou mwen li ye. Se sou mwen li ye, se sou mwen li ye. Kote m ye a. Kenbe sa devan l. Ou ka pale, mikwo. Mèt pale, mèt pale, mèt pale, mèt pale. Ya, m fè 6 jou kote anba pon an. Sa vle di nan 6 jou a, se sèlman 2 jou mwen viv kòmsi sa k rele manje. Sa vle di ou wè pati meksiken an ke kote nou te ka travèse, mwen menm m te travèse dlo a, m gen rezidans mwen pa m nan menm paske m pa t vle al fèmen avèk li, pou yo pa t kòmsi pou yo pa t wè m ke m gentan rezide nan lòt peyi, e m te rezide Chili, m rezide Brezil, yo wè m gen 2 rezidans nan menm pou m al fè mal. M te oblije voye papye sa yo ale isi avan. Sa vle di lè m pou m retounen ankò, ti manje m pote nan menm nan, nan demen, nan demen, nan demen bò zòn midi, yo gentan fèmen fwontyè a, yo di moun pa ka rantre sou fwontyè ankò. Sa vle di w, pou w al achte manje kounya, se yo menm k ap ba w ti manje. Kisa yo ba w? Yo ba w yon ti anbègè ki gen 2 moso pen ki ladan l senpleman, a yon bidon dlo. Bidon dlo a tèlman cho, ou pa ka bwè l. E gen anpil timoun k ap rele anba pon an. E l tèlman fè cho. E anba pon an pa gen beton. Se yon pousyè l ye. Sa vle di nou ka di yon fwontyè, se lè yo di yon fwontyè, se kòmsi yon kote. Eskize m, kiyès ki mennen w anba pon? Poukisa se la n vini? Efektivman, se fwontyè l ye. Se yon fwontyè l ye, se yon kote pou travèse a yon lòt, pou antre sou yon lòt. Se kòmsi jan w wè chemen sa koupe. Non, sa se yon pwen nan fwontyè la, men fwontyè a gen yon longè. Non, li pa gen longè, li pa tèlman long. Li pa gen longè. Ya, se kòmsi se yon pon, se yon pon, se yon pon k pase konsa, machin pase anlè pon an, epi tou anba, nou travèse yon ti dlo, men ti dlo nou travèse a, sa vle di nou ka anviwon, nou mete l pou anviwon 10 a 15 minit, kòmsi pou jan nou travèse ti dlo a. Men si toutfwa yo lage dlo a, moun pa ka travèse l. Lè yo vin bouche gran fwontyè kote ke pou nou ta pase a, yo bouche l paske twòp moun anvayi, e mwen vi sa, si gen plis ke 40 mil moun ki pase sou fwontyè a kounye a pa gen moun. 40 mil? 40 mil moun, 40 mil moun nan se yon jwèt. Sa vle di, tout anba raje, lè m pase anba raje, m ap chèche yon moun, tout raje a, Ayisyen, e pa sèlman Ayisyen, sa vle di nou ka pale imigran, pou imigran, tout nasyon. Sa vle di lè w parèt anba pon sa la, se mèvèy. E m pou mwen m ap bay, m ap kritike Ayisyen. Chak Ayisyen, gen Ayisyen ki pati ki gen 6 an. Mwen menm m gen 6 an deyò. Gen ki gen 7 an, 8 an, 10 an deyò. Yo pa gen bay bon konpòteman lè yo anfas blan. Y ap toujou gen kritik. Sitou pou medam yo, yo gen timoun, y ap jete daypè, yo jete e bagay, tout move bagay yo genyen. Vye imaj. Yo plase vye imaj, yo pipi nenpòt jan, yo bay move konpòteman. Se sa ki kraze, ki fè nou pa gen respè devan blan. W ap wè defwa, yo di yo pa travèse la, yo pa tande. Ou wè blan an li menm, ou wè gon bout tèren yo te ba yo kòmsi lè yo fin travèse fwontyè a, yo kite tout esteval la pou yo, yo te ka, nou te ka menm kontinye wout nou si n ta vle. Yo tèlman fè dezòd, yo menm gentan kòmanse pran wout yo pou y ale. Sa vle di blan yo vin ba yo kounye a, sa w konnen yo fè, se sa k fè yo lage cheval. Sa vle di yo pa sèlman lage bagay la initilman konsa non, se paske yo pa tande. Ayisyen pa tande vrèman vre. Gon pakèt nèg, la ti nan nèg ki sot Chili yo, yo pa tande. Yo pa tande, yo pa tande, paske lè yo pale avèk yo, kòmsi w di se yon plon yo met anndan zòrèy yo. Moun nan, yo di yo pa fè sa, kòmsi yo di w di yo fè l. Sa vle di kounye a yo vin aji avèk yon fason. Kounye a yo oblije mete militè nan tout kwen kote yo konnen yo ka fè dezòd. E yo poupou kote yo jwenn. Yo fè bezwen yo tout kote. Mwen menm pèsonèlman, m achte yon manje 250 pèso. On ti bonbon ou kab achte ki vann 10 pèso, yo vann mwen 50 pèso. Ayisyen an travèse sou fwontyè, l fè may, l pase pa anba dlo a, mwen ou fè sa se jou. Men gen de seri kòb ou fè twòp, li pa bon. On bidon dlo, moun nan pral achte yon ti koka, lè w vini w ap vann koka 30, 40 pèso. Lè m di w 30, 40 pèso, yo travèse ti dlo a, kòmsi gon kote, tèlman fwontyè a gran, gon kote yo mete espesyalman pou moun ta pase, kounye a yo di w, kounye a yo vin chache yon lòt ti wout, yon ti kote anba lòt raje a, yo pase, yo fè chemen pa yo. Se sa fè w ap gade anba cheval la, w ap wè moun yo y ap kalonnen konsa. Sa vle di kote pèsonèl blan an fè pou yo pase a, yo pa fè l. Yo chache yon lòt ti wout dekoupe y al fè. E kounye a yo vin fè yon pakèt varevyen avèk Meksiken, avèk lòt fwontyè a. Sa vle di lè vin gen pakèt bagay sa, kounye a yo pa konn ki, yo pa ka distenge dezòd ki genyen an. Èske w konprann sa? Yo pa ka distenge dezòd la. Avèk twòp dezòd ki vin genyen nan men. Ou kite Chili? M te tou de kote yo. Misye te Brezil e Chili, li te gen rezidans tou de kote yo. Men m kwè majorite nèg ki la tout te Chili, Brezil. Chili, Brezil. Mwen menm m te Brezil, m kite l. Sa k fè w kite Brezil? Bay misye mikwo a pou misye bay temwanyaj pa l. Sa k fè w kite Brezil? Sa k fè m kite Brezil? Brezil pa t fè m anyen. E jis m te chwazi kite Brezil e ke m te vin chèche yon lavi miyò. Men, nan espas. Ou kite Ayiti, w al Brezil pou lavi miyò. Ou kite Brezil. Wè, Brezil vin tonbe a la pay e ke m antre yon lòt kote. Èske Brezil pa vle di sa l vle di ankò? Non, Brezil pa Brezil ankò pou le moman. Non, se pa kòmsi peyi a k pa bon, non, se o nivo lajan. O nivo lajan k pa bon. Pou swaldo peyi a. Swaldo peyi a pa bon. Gen fanmi deyò, lè w gade w ap touche 250 dola pa mwa, ou pa ka fè anyen. Efektivman. E pa peyi a k pa bon. Gen manje, gen mwayen, gen sekirite pou nèg ta viv. Men o nivo de lajan. Nou vini, nou antre Chili. Bon, de Chili, vi a vin pi mye pou nou. Alèsèman, gen anpil moun k ap pase mizè Chili pou afè papye. Yo pa ka jwenn papye nan Chili ki pèmèt yo lage, chwazi pran wout raje a, e ke pou yo vin chache yon lavi miyò pa bò isi, men anpil ladan yo mouri tou. Wi, anpil mouri. Anpil ladan yo mouri, gen anpil ladan tou pye kase, gen sa dlo bote. Sitiyasyon an vrèman konplike pou Ayisyen. Konbyen jou fè w ap mache? A bon, e te pou mache anba raje a, mwen menm efektivman m fè 5 jou ap mache. Sa w manje? Bon, nan manje youn ede lòt, e sa k genyen ede sa k pa genyen. Men, gen de moun ki viktim anba raje a, se vòlè ki viktim yo, men se nan ògèy yo tou ki fè vòlè viktim yo. Paske. Konbyen sa koute w pou rive la a? A bon, m pa, si m ta di m konn konbyen kòb mwen depanse pou m ateri isi a, se pi gran peche, men m depanse kòb. Ban m pa ka. E sa poko kòb. Sa poko, sa. Chili m fè l. Chili m fè l. Chili m fè l. Non, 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 non. Non, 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 non. Se tankou ou travay. M travay, m gwalda kòb mwen, m gwalda kòb mwen, epi m rive yon moman m deside m di bon, Chili pa bon pou mwen, bon, m pral chèche lavi miyò yon lòt kote. E prèv gran, Bondye pase avèk mwen, mwen menm m reyisi. Bon, e sa k fè m mal, se pou sa ki ale yo. Vi a vrèman konplike paske moun nan li fin vann mezi sa l te genyen e ti sa l t ap sanble e li deyò e petèt gen ladan yo se yo k fòs fanmi an e se yo si yo vin arive viktim nan moman la kounya la pou yo tounen e nou pa gen nou pa gen lakay. Ban m tande temwanyaj misye a. Lakay pa lakay. Ban m tande temwanyaj misye a. Pale avè m. Zanmi m, kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Mwen pa pi mal, Guy Wewe. E ou menm? Ki kote w soti? Mwen menm m sot Chili. Konbyen tan w fè Chili? 5 an. 5 an. Sa k fè w kite Chili? Bon, m kite Chili, premye sa k fè m kite Chili, pase m gon timoun Ayiti ki gen 6 an, m gen 5 an Chili, depi ke m pa janm wè l. E, bon mwen, wout la prèske koute m nenpòt 10 000 dola. 10 000 dola, ou di? Ameriken. Sa vle di, se pa paske mwen menm, m pa gen mwayen ki fè m kite Chili. M kite Chili poutèt e lavi a konplike pou m al wè pitit mwen. E lè w al wè yon tikè Chili, prèske nan 2000 dola, e lè w pral wè fanmi, ou pa ka gade konsa. Ou gen rezidans Chili? Wi, m gen rezidans Chili. Èske ou pare pou tounen Chili, non, si w pa ta ka. Mwen menm? Kòm mwen menm, e veye m ak Bondye, yo, nèg sa pa ta ka depòte m. M pa t janm met sa nan tèt mwen tou. E menm lè m ta depòte, apre yon mwa, 2 mwa, m vle tounen Chili, m ap tounen Chili. Paske m gen timoun Chili tou. M gen timoun ansanm avè m. Men, tout sa m ap pase yo la, ni m pa regrèt tou, ni m pa gen anyen. Sa k fè sa? Pou te regrèt, fò te sot, m te ka regrèt paske m sot Chili. Men m pa regrèt mizè m ap pase paske premye kote w ap pase, sa k fè w pase mizè a, se nan peyi w soti an, se Ayiti. Tout trètman w ap pran la, Ayiti ta fè w pi mal. M pa ka regrèt anyen. Pi moun, anpil moun nan k ap pale la, k ap di, tankou, kijan Ayisyen soti sou pò Meksik, al nan pò Etazini, pò Etazini al nan pò Meksik. Se nan men Ameriken sa soti, gen anpil moun ki ap pale de blan, plis pale Ayisyen an mal, yo pa pale blan mal, sa l fè a pa bon. E ou te gentan janbe, ou sou kont li, paske pou kite w janbe ankò al dèyè manje, si w pa ka jwenn manje pou w fè, pou manje, sa w fè? Ou oblije janbe. Men si ke pa reskonsab ou, sa pou w fè? Konbyen jou ou anba pon an? M fè, m te antre madi, m soti dimanch. W ap wè konbyen jou m fè? An baraje Panama, m fè 8 jou. An baraje avèk yon timoun nan men m. Lapli ap mouye nou maten, apre midi, aswè. Kote n dòmi? Nou gen tant, nou dòmi nan latant lan. Gen kote lè n pa dòmi nou ouvè tant nou. Nan, tant lan pa sinifye anyen tou, paske li koule. Li koule anba, li koule anlè. Ayiti pa ka anpeche dlo, dlo bay, pa ka anpeche dlo, dlo mouye w. Konprann? Jodi an menm, m pa regrèt paske menm Ayisyen parèy mwen ka fè m pase mizè, e sa yo fè touye prezidan, pakèt zenglendo. Enben konsa m ye. Lè m ap pale avèk yon moun m pale. Paske si, imajine w mwen menm, si m ka di w m gen 10 000 konbyen dola nan men m, imajine w m te ka nan peyi m, m fè biznis nòmal, m jere tèt mwen nòmal. Men ata konsa m pa t ap la, m jèn ti gason, m gen 29 an. Jèn ti gason. M te ka nan peyi m fè biznis, m fè tout bagay. Men, jan m wè Ayiti ye la, m p ap ba w manti. Monchè, m p ap ba w manti. E nan sans sa, menm jan m wè Ayiti ye la, m pa konte Ayiti kòm peyi ankò. Se sa k fè, mwen menm m rive la, yon sèl bagay m bezwen. Si m ka gen papye pou m antre yon pitit fi m gen Ayiti, mwen k fè l. E sa k nan tèt mwen. Men Ayiti an la, tèt chaje, m p ap ba w manti. Paske mwen menm, gen anpil zanmi m ki di m pa vini, pa vini, pa vini, paske akoz ti mwayen m te genyen pandan m Chili. Nan men, m di, sa w pral fè nan wout, ou ka al mande yon viza, ou ka fè sesi, ou ka fè sela. Men, tout kote w pase yo make, paske depi Ayisyen w ye. Ou te ka, bon, imajine w, yon Dominiken pa bezwen, si yon Dominiken gen tout kòb sa, li pa pral nan yon peyi pou ou, sa l pral chache. Donk, m gen viza Dominiken, bon, m ka montre w paspò m, m gen viza Dominiken sou paspò m, m ta pral Ayiti, m gen viza Dominiken sou paspò m. M ta prale, m ta pral Sendomeng, m ta pral Ayiti, m ta pral wè pitit mwen. Ou ka wè? Ou ka wè? M gen viza, m gen viza dominiken nan men m. Lè m wè jan nèg ap kraze peyi a, m oblije pèdi kòb la. Wè? Misye gen viza jiska mas 2022. Sa vle di lè m wè m pral wè pitit mwen, m di kanmenm fò m al wè pitit mwen. Jan m wè bagay yo vin ye, m di a, m gen dwa al wè timoun nan, timoun nan tou pa jwi m. Paske de pitit fi m genyen, oblije mwen k tèt la, m pa ka pou tèt mwen ale nenpòt jan. Men konsèy m ka di pou moun dèyè yo, m p ap janm di yo pa vini. Bondye, mwen menm, 100% reyisi. Sa e rezidans Chili m. Mwen mèt kite l, mwen kite l. Konprann? Paske mwen menm, m p ap ba w manti menm. Men m pral Philadelphia. Yeah, m gentan gen moun mwen la k ap tann mwen la. Konprann? Sa vle di m pral Philadelphia. E m vin achte tikè la pou m te ka ale, pou m te ka al lòt bò an. E pwoblèm sa genyen, ou konn depi ou fèk nan peyi, ou vin nan peyi tou, ou pa konn anyen de peyi.